Salut tout moun e byenveni sou chanèl Sido Officiel la. Pase yon moun pa defini avni l k ap atann nou menm si n ap grandi nan yon anviwònman ki bèl e byen trankil, swit vi a ka devni nwa pou nou e kèk lòt fwa, eksperyans nou fè nan lavi konn sèvi nou leson e pouse nou chanje yon fason. E jisteman se tèm jodi a, 5 aktè ki popilè nan mond lan ki te arive fè yon pasaj ki difisil nan vi yo, keseswa nan dwòg oubyen nan fè vyolans. Erezman plizyè nan yo vin arive kite move abitid sa yo e pran an chaj metye yo. San pèdi tan ann pase nan video a kote nou pral dekouvri 5 kriminèl ki devni aktè. Bay video sa yon like si w apresye ide a e pa bliye abòne ak chanèl la e peze ti klòch notifikasyon yon fason pou jwenn yon notifikasyon a chak nouvo video nou lage sou chanèl la. Courtney James Jackson ke anpil moun konnen sou non 50 Cent, li pat saj oparavan ke jan l vin ye jounen jodi a, jis pou l rive nan yon pwen li popilè prèske atravè tout mond lan swa nan mizik ou menm nan sinema avèk diferant wòl li yo. Li te leve nan yon fanmi ki pat fasil e l te devni òfelen nan kèk move kondisyon. Aprè li te vin abite kay grann li, men a 14 an viv nan lari te vin atrape l, malgre tou li te kontinye al lekòl. Li te vin tonbe nan trafike dwòg men trè vit yo te kòmanse anniye l. Yo te arete l pandan li t ap antre nan lakou lekòl li an, li te trayi pa yon detektè de meto ki te bay yon sinyal ke l te gen yon zam nan valiz li an. Peti a peti li kontinye ap trafike dwòg kote ki pa gen twòp moun. Epi yon jou li te vann yon dòz krak ak yon polisye ki te an sivil. Yo te mete l nan prizon pou kèk mwa. Malerezman sa pa t sèvi l leson, lè l te fin sòti, li te kite spò e l te fè trafik dwòg la premye aktivite l. Men nan ane 2000, li te kòmanse majè, movèz frekantasyon atrape l. Pandan li te akonpanye yon zanmi l pandan yo t ap tire, yo te tire sou yo 9 fwa a repriz. Li te blese nan janm, nan epol e aprè anpil semèn t ap pran swen, li te deside sòti e eksperyans sa te fè anpil pou 50 Cent. Jounen jodi a, li gen plis ke 60 milyon albòm ki vann atravè mond lan e li te envesti nan sinema nan diferant wòl aktè. Mark Wahlberg ki jwe anpil fim tankou Footer, Tireur d'Elite etc. Li te fèt nan ane 70 yo nan vil Boston. Malgre karyè enpresyonan l genyen an, li te fè yon ti pase nan prizon pandan l te jèn. Koz lan se te paske l te rale zam sou 3 moun pou yo te debrouye yo. Erezman pou li, li te minè e l te sòti nan prizon. Lè l fenk soti a, premye anbisyon l te genyen an se pou l antre nan mond mizikal la e l te rate, li pa t parveni ak sa. E lè yo t ap fè rechèch danplwa, yo te remake l gras ak yon reprezantan, mak Calvin Klein. Aprè li te al nan sinema nan ane 2001, li parèt nan tèt afich nan yon fim ki rele La planète des singes. Jounen jodi a, aprè tout difikilte, li konsidere kòm yonn nan aktè yo pi byen peye nan mond lan, avèk 68 milyon dola yo te anboche l nan ane 2017 la. Le Taximan de Marseille, ki gen vrè non l ki se Samy Naceri, li fèt nan ane 60 yo nan vil Pari. Li te remake l pou premye fwa nan yon tounaj nan yon fim Jean Reno Léon. Premye fim li te dewoule an 1994, epi 10 an aprè li te arive nan prizon pou yon brakaj. Malgre siksè se tout sa ki pote de bon nan sinema, pandan ane yo li te vin pa parèt fasil sou gran ekran yo e absans li te resanti nan fim Taxi li te fè an nan ane 1998. Se vre gen rezon medikal ki fè l pa ka parèt nan gran ekran yo, men pi gwo rezon ki pèmèt li pa ka parèt nan fim yo, se pwoblèm li genyen ak lajistis. Ant 2002 ak 2018, Samy Naceri te pran 16 kondanasyon. Danny Trejo se yon aktè orijin meksiken. A 74 an, se yon star ki vrèman enpresyonan avèk plis ke 370 aparisyon sou ti ekran ni gran ekran yo tou. Li jwe nan plizyè fim tankou Desperado e l jwe nan seri tou tankou Breaking Bad, Flash etc san konte tout piblisite li fè yo. Sa k dwòl la se paske prèske a chak fwa li jwe move wòl yo, se nòmal paske li gen kanmenm yon karaktè ki fèt pou l mechan. Nan jenès li, li te pasyone de bòks e l te vle pase pwofesyonèl, men li sanble te nan dwòg, yo te arete l plizyè fwa pandan 11 an. Yon lè l te sòti, li te vann yon fo kokayin ak yon polisye ki te an sivil, sa k te fè l te arive tonbe nan prizon yon lòt fwa ankò. E se jisteman la vi atis li kòmanse. Li te rankontre yon senaris ki rele Eddie Bunker nan ane 1985. Alòske Eddie Bunker t ap travay sou yon fim, li te pwopoze Danny yon anplwa. Vi ke Danny te fè plizyè ane bòks e l te ranpòte kèk chanpyona nan prizon an, li te mande l pou l antrene l yon aktè ki rele Eric Robert ki t ap jwe nan fim Eddie Bunker a pou sèn konba yo. An echanj, yo t ap peye l 320 dola pa jou e l te tou aksepte pwopozisyon an. Menm moman sa li te vin mechan prefere de anpil fanatik sinema. Kontrèman ak tout aktè nou sot wè avan yo, aktè sa se yon pèsonaj ki ne nan yon fanmi aktè. E desten pwofesyonèl li sanble trase. Anpil moun konnen li sou non Iron Man ki gen vrè non l ki se Anthony Stay. Gen manman l ak papa l ki se aktè. Men non yo ak stati sosyal yo pa ka anpeche yon moun tonbe nan kèk pyèj nan vi a. Nan ane 90 yo, li tonbe nan dwòg e li te adikte ak ewoyin, kokayin avèk kèk lòt dwòg ankò. E menm si pandan plizyè ane li te arive echape nan prizon, malgre yo te arete l plizyè fwa paske l te posede dwòg sa yo. Men tout chans sa yo pa t ba l okenn leson. Yon jou, li te refize prezante devan tribinal kote l ta pral fè yon tès anti-dwòg, yo te deside fè l fè 6 mwa nan prizon nan vil Los Angeles. Men erezman lè l sòti, li te deside chanje epi l pran chemen paran l ak kèk fim ki popilè tankou Chappie, Iron Man ak yonn ki fè anpil it ki se Avengers. Yon gran mèsi ak ou menm ki rive nan fen videyo a, n ap mande w pataje videyo a pou l ka rive jwenn plis moun e abòne ak chanèl la si w potko fè sa. Babay, n ap tande vwa m nan yon lòt videyo ankò sou menm chanèl sa.